Yeah, that body's a blessing, girl. Mwen avèk David Versailles nan kay la la. So se fèt drapo Ayiti an la depi yè, men jodi a nou prezan nan Plaza Kilikou la pou n kapab fete drapo a ki titre e Drapo m se fyète m. Kòman w santi w jounen jodi a la, David Versailles? Ou reprezante Ayiti, ou reprezante Ayiti nan lemond antye paske avèk gwoup Reggaeton Boys nou fè anpil ekla nan Latino a la. Kòman w santi w lè w wè piblik ayisyèn nan te kontan wè w jodi a? Monchè, m pral di w, m gen 15 an la, se premye fwa m santi m jan m ye a. Se premye fwa oubyen dezyèm fwa m kwè m monte sou yon sèn pou m ap chante pou piblik pa m nan, pou san m, pou peyi m. M santi m kontan e m ta swete se pa dènye fwa a tou. Ok. Epi kòman w te wè piblik la akeyi w? Kòman w te wè akèy la ye vrèman pou ou menm? E piblik la te la, e yo genlè te la, li te ki bonè. M te wè yo yon ti jan frèt, men sa ki enpòtan, i se ke nou reyini pou fèt drapo, e bagay ki pa t konn fèt i nan Chili, e depi 15 an m la, i l ap fèt. Nou gon sosyete ayisyèn ki nan Chili, e pou mwen menm, sa se yon gran pa l ye. Wi, nou gon sosyete k ap grandi nan Chili, paske gen anpil Ayisyen ki antre nan Chili. Men kòman w konsevwa vi an pou Ayisyen yo? Kòman w wè ki Ayisyen yo? Kòman Ayisyen yo konpòte yo nan Chili? Kòman w wè Chilyen yo gade nou a pa rapò avèk tout sa k ap pale nan moman? Waw, sa se yon gwo kesyon. Ti mesye, m pral di n, e jan Chilyen an gade w, se jan nou konpòte n. Si nou konpòte n mal, y ap gade n mal. Donk, m wè anpil Ayisyen ki ap di ke non, Chilyen an gade n mal, li gade n mal, se paske n ap konpòte n mal. Kisa k fè yo pa gade moun ki sot Venezyela yo konsa? E kisa k fè yo pa gade moun ki soti Kolonbi yo konsa? Donk, e sa m di yo, m di yo, fò nou konpòte n byen pou yo ka asepte n byen. E respè a, se pa bay yo bay li. Se gen yo gen respè a. Pandan m ap pale sa la, donk, kijan ou pral fè vle pou yo respekte w si n ap fè estil bagay sa yo? Se ke ou menm ou pa respekte tèt ou dabò. Donk, m ta swete pou n pòte n byen, ti mesye. Pa fè sa k pa sa pou yo ka respekte n, silvouplè. Ok. E pou kounya la, kòman w wè bagay yo ye nan Chili, sitou pa rapò avèk jan mizik lan ye, kòman w wè Ayisyen yo konpòte yo kòmsi la nan mizik, stil de mizik ke yo fè, ou wè yo pa rive sou Chilyen yo vrèman paske yo pa chante an espanyòl. Èske sa pa yon koz ki fè ke anpil Chilyen pa tande mizik ayisyen yo, koz yo pa pale lang nou an? Lè w rive nan yon sosyete, fò w eseye rantre ladan l. Pou w rantre ladan l, fò w asepte mœurs yo, fò w asepte koutim yo, fò w asepte lang yo. Donk, si w rive la, w ap mande i pou Chilyen an pou l asepte w. Fò w kòmanse i mache i jan l mache. Kisa k ap fèt? Asepte sa k bon nan li. E paske i Chili gen anpil bagay ki bon ladan l. E sa k pa bon yo, i n ap jete yo. Hein? Gen anpil bagay Ayisyen pa konnen nan Chili. Men Chili se yon peyi nan yon sans ke m kapab di, Chilyen yo alèz avèk nou. Se nou nan sans ke nou menm nou mal konpòte n ki fè yo gade nou mal. Men Chili se yon peyi ke tout moun kapab viv byen ladan l. Donk, si Ayisyen an t ap fè mizik an espanyòl, Chilyen an t ap renmen l. E paske lè m avèk yon Chilyen anndan machin mwen, m mete yon konpa, li renmen l wi. Menm si li pa konprann sa. Gwouv la antre nan li menm. Sa l di a, mwen l ap danse. Oh, l bèl wi. Donk, si n ta chante an espanyòl, yo t ap renmen l. Donk, m panse se pou nou i kòmanse entegre n nan sosyete la, pale espanyòl. Ayisyen an gen yon gwo don. Li ka pale anglè, li ka pale espanyòl, i fransè, i kreyòl. Kisa k kanpe n ki fè nou pa ka entegre n nan sosyete chilyen an? Ok. Ki dènye mo ou kapab di pou nou menm jèn e medya nan Chili k ap fè bèl bagay kòm Konsèp Fotografi ki dirije pa Junior Sylvestre e Banm Hit ki se yon website ki an Ayiti men ki tout kote nan sans ke nan tout kote gen aktivite kiltirèl ayisyen ap fè, Banm Hit toujou la, toujou prezan. Ki mo ou kapab di pou Konsèp e Banm Hit alafen? E ti mesye, bon travay. Mwen ta swete pou nou kenbe la, kontinye ba li, epi pou n eseye, pou n dirije sosyete ayisyèn i ki la. I pou n ede yo, pou n ba yo edikasyon. Se edikasyon an ki premye pa. Ya. Ki dènye mo w ap di avèk tout Ayisyen k ap viv nan Chili? Ayisyen yo, ti mesye pòte n byen silvouplè. Si nou pòte n mal, li p ap bon pou mwen. Y ap wè, y ap wè m mal tou. I pòte n byen silvouplè. Hey, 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 llegamos. Dale, dale, que. Y con la sabrosura. 3, 2, 1. Que la azote. A ella le gusta que la azote. Se pone, se pone. Se pone brava y la castigue. Y a mí, a mí me gusta bien salvaje. Si no se suelta, mami, déjate sentir que yo soy la negrosura. Soy el 5, tremenda sabrosura. Mira que eso no tiene nada de ternura. Y te cojo en la pista que tú me dices que es pura. Voy dejando eso calma tu cintura para poder disfrutar tu dulzura, ricura, tu calentura. Que esta noche, mami, es de locura. Mira, la fiesta no tiene censura. Aquí se vive tremenda locura, segura. ¿Qué? ¿Qué? El azote. ¿Se la sabe? ¿Cómo? A ella le gusta que la azote. ¿Se la sabe? Se pone brava y la castigue. Y a mí, a mí. A mí me gusta bien salvaje. Oh, y no se suelta más. Oye, hace tiempo que no sé dónde está. Dime cómo está, ya tú no me llamas. Dime bien lo que hay, que te hace nada. Y no me dejes pasar, no seas ay. Dame otro ay, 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 mami, tú me gusta. Igual que no me presta, y no eres ni nada. Y tampoco tú cantas, y así que te son. No, no, no me habla, y sabes a lo que va. Oye, hace tiempo que no sé dónde está. Dime cómo está, ya tú no me llamas. Dime bien lo que hay, que te hace nada. Y no me dejes pasar, y que dame otro ay, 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 mami, tú me gusta, y porque no me presta, no eres ni nada, y tampoco tú cantas, ya. No, no, no me habla. ¿Qué? ¿Qué? Que la azote. A ver, ¿qué? A ella le gusta que la azote. Se pone, se pone. Se pone brava y la castigue. Y a mí, a mí me gusta bien salvaje. Dale, dale. Y no se suelta. Mami, dale, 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 dale a rebuleo. Dale en el yaqueo, dale con perreo. Mami, no se afloje, nadie que se aflige. Quiere que la azote, le gusta que la azote. Oh. A ella le gusta que la azote. Se pone brava y la castigue. Y a mí, a mí me gusta bien salvaje. Y no se suelta. Esto para toda mi gente haitiana. Haití en la casa. Oye, ¿qué, qué, qué? Que la azote.